Yeah. Mon nom est architecte Martin Joseph, comme vous le savez déjà. Nou toujou Brooklyn, n ap pale avèk tout moun. Kounye a nou rankontre yon lòt sitwayen ayisyen ki pral di nou egzakteman kòman l santi li sou sa k sot pase ann Ayiti an. E se kòman w rele? A, m rele Bonhomme Pierre. Bonhomme Pierre. E Bonhomme, èske w gen moun ann Ayiti? Èske, kòman w santi w sou sa k pase la? Non, mwen menm m gen tout fanmi m Ayiti wi menn. Se mwen gen manman m, tout sè m yo Ayiti, bagay sa yo, konprann, sa k pase la vrèman blese m menn. Lè w gade pou wè, w konprann, jan Ayisyen ap mouri mal Ayiti menn, you know, y ap pran yo, y ap jete yo nan bagay menn, sa pa fè m plezi menn. But se pa fòt moun, w konprann? Ok, e ou pa gen moun ou pèdi ann Ayiti? Yeah, m pa ka di sa non, m pa janm mete moun di m pèdi moun, m manke moun. M gen moun mwen pa wè, m pa wè sè m, w konprann, m gen 3 sè m mwen pa wè. Plis m gen yon frè madanm mwen ki pa la, w konprann. M pa di, nou pa tande yo. M pa ka di nou pèdi yo paske tande nou pa tande yo, w konprann. So. Èske w panse peyi an ka vin pli bon oubyen peyi an prale de mal an mal? Jan m wè bagay yo, li pa ka vin pi mal pase sa. Ou konprann? Men kounye a la, sa nou bezwen, si lè yo fin netwaye peyi a, bagay sa yo, sa nou bezwen, nou bezwen leadership nèf. Nou pa bezwen ansyen ide yo ankò. Nou bezwen kòmsi bon bagay kounye a. Nou bezwen pou Ayiti pran yon lòt chemen. Ou konprann? Nou pa bezwen bagay, nou bezwen jèn nèg ki pral gouvène Ayiti kounye a. Nou pa bezwen moun, ou konprann, moun ki pa wè ankenn, ki pa gen bon bagay pou Ayiti. Nou bezwen moun ki gen ide nèf. Ou konprann? Ebyen, se konsa m te nan lakou Bwouklin, nou wè Ayisyen trè optimis ke ka gen chanjman pour le bien-être de toute la nation. Encore une fois, je suis architecte Martin, m ap fè repòtaj pou Télé Haïti.